Bonjou, bonswa tout abone nou yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale nou de yon komedyen ke m panse anpil nan nou konnen deja ki se Jimmy. Gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen plis bagay sou Jimmy. Ann pran yon ti poz letan pou nou montre w kòman pou abone ak chanèl lan epi n ap tounen toutswit aprè poz lan. Bon non l se Jules Gladimy. Li fèt 10 me 1998 nan Jeremi. Li se premye pitit manman l e dènye pitit papa l. Manman l rele Olgine Raymond e papa l rele William Jules. Kèk bagay ki make anfans Jimmy. Premyeman, yon lè pandan manman l t ap lave, li te voye Jimmy al dèyè yon dlo pou li men Jimmy pa t vle. Manman l te vin fòse l ale e pandan li sou wout pou l ale an li te tonbe l frape anba zye e zye l te menm manke pete. Dezyèmman, li pa t konn manje sou tab. Yo te konn mete l chita atè pou l manje paske lè l ap manje sou tab, li te konn ap sal tout tab lan a manje. Yo te mete l chita atè pou l manje epi yo te di l lè l ka moute tab, l a vin manje sou tab. Twazyèmman, yon jou yo te ba l pot manje bay grann li e pandan l sou wout lan, li te wè zanmi l yo k ap jwe foutbòl, li te deside met manje an atè pou l te kapab al jwe tou. Men lè li fin jwe, li remake nèg yo manje tout manje grann li an. Katriyèmman, pandan l t ap soti Jeremi sou yon bato, bato a te vin arive kole avè l e lè sa a li te panike anpil. Senkyèmman, lè l t ap fè katriyèm ane, li te gen yon bouboul nan klas li an li te renmen toumante l. Men yon jou pandan l ap toumante bouboul lan, bouboul la te pouse l yon sèl kalòt. E depi lè sa li tou kapon, li pa janm anmède moun ankò. Sèl lè li devan kamera w ap tande l ap di w se Jimmy ki chèf zòn nan. Jimmy genyen 2 sè ak yon frè, ki se Kimberly Raymond, Roselor Raymond e Stanley Raymond. Jimmy fè etid klasik li nan lekòl Adventiste de Clercine, Chalmagne Peralt de Jérémie, Lycée Antoine et Georges Izméry. Avan Jimmy te rantre nan sinema, li te konn ap danse nan gwoup. Li antre nan sinema pou l kapab fè mesaj li yo pase epi pou l pale pou jèn talan ayisyen nou yo ki pa jwenn ankadreman. Jimmy gen 3 zan depi li antre nan sinema. Kèk bagay ki make karyè Jimmy. Premyeman, li te fè yon videyo ki rele Banm Tout e gras ak videyo sa li te arive gen 2 laptop. Dezyèmman, se lè staff li an te arive achte premye kamera yo. Pi gwo rèv li se pou l jwe nan pi gwo pwodiksyon nan mond lan, pou l reprezante Ayiti epi pou l fè yon sal sinema anndan peyi an. Jan m toujou fè l nan videyo mwen yo, m ap voye yon big up spesyal pou 10 moun sa yo, Jude Lajeune Bren, Donald Aubuste, Serge Joseph, SSG Draft, Osuna Haiti, Atis Jimmy, Fedson TM Best Jules, Atis Guerrier Gawaldo, Blaise Surin e Noël Bervens. Si w ta renmen fè pati 10 moun m ap big up nan pwochen videyo mwen yo, fè yon jan pou kapab fè pati 10 premye moun k ap kòmante anba videyo sa. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou yo kapab konn plis bagay sou Atis Jimmy, epi pou nou kapab agrandi chanèl lan tou. M konte sou èd nou. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.